Chak jou li pete yon diskisyon avè m, di ke se fanm ki achte tikè pou mwen pou m pati, se fanm ki achte tout sa m pote nan malèt mwen, se fanm ki. Li toujou pran pretèks sa yo pou l sòti a 10 è di swa avèk Sandra, pou li pati antre 2 è di maten. Prèske chak swa, m ap pran frap sa konsa. Epi l toujou nan kont avè m. Ou pa janm mande pou akonpanye li? Non, m pa. L ap joure m. Ou imajine yon moun ap joure w, ou pral mande l pou l sòti avè w? Non. L ap sòti, li pran machin li, li sòti. Li antre, se lakay li, li antre lè l vle, li granmoun tèt li, li kanpe kòmsi li pa pale avè m nan kay la, li pa. So se atitid sa menm rete jantiman. Sa m fè? Sa k ap kache sou telefòn nan fò m konnen l. So n ap dòmi ansanm chak jou, li kouche li ban m do, lè m ba l do men m ap filme men l a telefòn pa m, tèt mwen gen dwa la m ap filme men l pou m ka konn kòd telefòn li an, jiskaske m konn tout kòd telefòn li yo. Epi yon bon jou, li make très belle soirée, sa ap antre a 2 zè di maten, li make très belle soirée, thank you JLO. Lè l antre m mande l kiyès ki JLO a? Li di m JLO, oh ou pa t wè moun yo sou Facebook t ap konpare m a Jennifer Lopez? M di ah bon wè monchè. Jennifer Lopez ap konpare w ok cool. Ebyen sa m fè nan demen, m chache non tout atis ayisyen, tout zanmi l, pou m ka detèmine ki moun, ki non moun ki gen JLO a ladan l. M rale tout moun m pa ka jwenn. Epi a la dènyè minit, lè m vin ap chache sonje non Trouble Boy, misye rele Jolicen Lordwinsky. M di a bon! M gen kontwòl bagay yo. Epi m al kontwole nan Instagram li, epi m wè l te poste yon foto misye, pou l ap di ou ka chante pase l, ou ka sesi pase l, men nan fen tout bagay yo w ap di l se yon hitmaker, e sa, Trouble Boy blablabla. Epi l ap di Trouble Boy jan m ap klere w bagay sa. Paske yo te al nan yon bagay Karibe, yon bagay Natcom t ap fè, yo te ale ansanm, yo fè foto ansanm, li te poste foto a. So, lè l mete sa, lè m rann mwen kont ke misye rele Jolicen Lordwinsky an, m poze, kounye a m fè yon jan pou m rankontre a Trouble Boy. M envite yo nan yon hangout, Trouble Boy nan yon hangout, li pa vini. Nan demen nou envite yo nan studio, li panse m p ap vini, epi lè l vin nan studio a, depi a 10 zè y ap hang, a 2 zè m debake nan studio a, lè m parèt, e m ba misye premye rega la, l met tèt li atè. Tout moun kontan wè m sof li. M salye l, m voye achte byè, achte pizza, tout moun ap manje, ap bwè, m kanpe bò kote l. M fè 3 zè tan kanpe bò kote l pou m konn kòd telefòn pa l la li menm. So lè m konn kòd telefòn pa l la ki se 90 25, m aranje m pou tout moun met telefòn yo nan chaj, pou l ka met pa l la nan chaj tou. So lè misye met telefòn li nan chaj, m fè deplase misye, m fè yon lòt, yon zanmi m rele l. So kounye a lè m pran telefòn misye m antre, m antre nan Rutshelle, m pa jwenn anyen. M al nan foto, m pa jwenn anyen. M al nan apèl, m pa jwenn anyen. M al nan WhatsApp, m pa jwenn anyen ki gen rapò a Rutshelle. M antre nimewo a pou m wè si se ta yon lòt non misye ta mete, pa gen kontak konsa sou telefòn misye. M di a bon, m fou. M di bon la ou di e lanmou sa varye lespri w fou. Epi m antre. Nan menm jou swa sa, li sòti. L antre fatige. So lè l antre fatige kounye a. Bon, l te ka al repete epi. Wi, li gen dwa fè tout sa w vle yo. Tout sa w ap imajine la yo. So lè l antre, m pran telefòn li an, li t ap dòmi. M antre modpas yo. M pran telefòn pa m, m gad modpas yo, m antre kòd, m antre kòd, m antre kòd. Epi m antre Trouble Boy. Epi tout konvèsasyon glise devan m. Konvèsasyon kote l ap di, e viv nan kay yon moun, kouche sou menm kabann a yon moun pa mean nothing. Lè tout bagay yo pa akonpaye l. Lè misye ap fè jalouzi pou li, lè l di misye l pral chache yon lòt opsyon pou lè misye sou, lè l bwè, lè l pa disponib. Epi misye ap reponn li ke, e m pa dakò, kiyès ki opsyon lan? Epi l ap di, misye ap di bagay sa gen danje ladan l pou l ap reponn misye, ou se dènye nèg m fè sèks avè l avan m gen règ mwen. Ou se premye moun ki pral fè bagay avè m ankò lè m fin gen règ mwen. E ou se dènye moun ki ban m pi bèl pawòl pandan 3 dènye semèn sa yo. Ou se dènye moun ki, l ap bay de seri de detay ke. Epi lè kounye a, m leve l nan dòmi. M ap di l, apa w renmen a Trouble Boy, apa w ap kouche a Trouble Boy. Non, m sèmante sou pitit fi m, mwen menm m pa nan bagay konsa. Kòmanse plede bay.